devan. Se moman pou fè lapè avèk Kris. Jezi ap rele w menm frè m, zanmi m. Bonè! Bonè! Oh, frè m, Bondye beni w. M ka ouvri pou ou? Bon, li pa enpòtan, li ta fè yon ti antre, silvouplè. Bon, pandan m nan wout la, la, ke maten an, misyon nou se pou nou preche levanjil la, e pou nou anonse ke retou Jezi pre. Gen lontan m tande bagay konsa. Bon, se avèk yon plezi maten an ke nou chwazi pran lari a, paske misyon nou se pou nou anonse levanjil la. E m byen kontan ke m kwaze avèk ou. M pa konn si w fè lapè avèk Jezi deja. Bon, pastè, m poko pran. Men chak jou, chak jou, m tande y ap pale de misye. Misye pa janm vini. Epi tou, ou pa gen travay pou fè? W ap mache preche pou yon nèg chak jou, ou pa janm ni wè nèg la nan foto w wè l, li pa grandi, ni li pa moute, li pa desann. Epi tou, l ap vini, kilè l ap vini? Lè w grandi l ap vini? Tande frè. Otè m wè w la la, ou wè ton bougon mayi. Tande frè. Ou fèk di yon bagay la, ou di ke se paske m pa gen travay pou m fè. Egzakteman. Sa m ap fè se yon travay ki. Se chak jou m wè w nan lari a wi. Non, wi, se travay pa m sa. Se sa Labib mande pou m fè. Paske moun ki poko konnen Jezi yo, se mwen menm ki la, ki pou anonse yo nouvèl la. Bon, m panse w ap jwenn. Paske depi maten menm bose m poko bose la. Sa w bezwen w ap jwenn. Epi tou ban m poze yon kesyon. Bon, n ap mache preche konsa. Men yon bagay fèt pou Bondye la, nou pa janm al preche ladan l. Ki kote? Vilaj de Dye. E Gran Ravin. Paske se lè a k poko rive. Kounye a e sou mwen lè a rive? Non, m ap pran w avan. Mesye, eskize m fè enpòt la. Tande frè, m pa gen pwoblèm. M ap tande ankò. Baryè se pou ou l ye, kay la se pou ou l ye. M p ap deranje w. Men pa bliye ke m ofri levanjil la, si w pa aksepte. Talè, dega w vin manke m oubyen kèlkonk? Non, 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 m pa manke w dega. M fè travay la. Men o dènye jou, pa di se mwen menm. A mesye, ban m fè vòt la, ban m fè vòt la. M fè, m fè, m fè menm. M fè vòt la. Men sèlman travay mwen an, mwen fè l. Se ou k pa resevwa l. Ki travay li ye? Preche levanjil. Monchè, kite m fè vòt la non. Tande frè. Bon, kòm ou pa vle m fèmen, m pa. M poko fin pale avè w. W ap fè vòt la, w ap fèmen. Ou pa deside tande. Ah, w ap fèmen vòt la. M p ap tande w, m p ap vle. Kèt, pandan solèy cho se. Mwen preche moun nan levanjil. Li pa vle aksepte. E yon jou l ap bezwen l. Ou ba li gratis, li pa vle pran. Men sou bit mwen misye kanpe la a, misye pa sou bit pou pran levanjil la jan m wè a la menm. Si m pa vire modèl levanjil la, genlè m pa fè okenn nanm pou Kris. Paske n ap viv nan yon moman la a, fòk tout moun ta sipoze aksepte Kris. Fè levanjil la an aksyon. Se sa pa sifi. Yo toujou di Bib la se zam. Mwen menm m ap akonpanye l avèk yon lòt zam. Frè, vin pale w non frè. Gon dènye pawòl m pa t ko di w. Ah, malgre tout radote w ap radote la, w gon dènye pawòl pou di m toujou? Tande frè pa m, tande m. Men mwen, men mwen. Se pa ou menm, m ap pale avè w. Wi, kisa w ap di m? Ban m fèmen baryè m papa. Kite m fèmen baryè m. Frè tande. Levanjil la preche an ami. Li preche avèk dousè. Men jodi a m poko prè pou li, padon. Eskize m. Pale frè. Si w wè sa w ap konvèti jodi a frè. Pa ki mwayen w ap fè l? M p ap soti m pa fè nanm sa pou Bondye. Ki nanm? Nanm mwen an? Paske levanjil kounye a se yon levanjil modèl. Se yon levanjil aksyon. E nenpòt jan w vle l la, m ap fè aksyon an pase paske fòk nanm ou sove. Sa w vle di la? Ou p ap dakò fè baryè a? W ap pran avèk sa oubyen w ap pran avèk sa? Oh! A pa gen zam? Non, non, pa sezi, pa sezi. Pa sezi. A kisa w ap pran? Wi. Non, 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 ou pa bezwen sezi. M ap pran, m ap pran. Non, ou poko menm bezwen met ajenou. M poko mande w met ajenou. Ou mèt ban mwen nan Bib. Non, non, m poko, sa w gen la, sa w gen la. Nou menm lòm, lè ap ofri nou yon bagay k ap bon pou nou, k ap bon pou nanm nou, nou toujou ap fè ridikil. Men apa kounye a, kisa w fè la? Sa w fè? L'éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Apa w te konn pawòl la? Apa w te konn pawòl la? Wi, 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 pastè, wi, pastè, m pran, m pran. Ou pran? Wi, ou pran? Wi, m pran, wi. M pran, wi. Ke Bondye beni w. Wi, m pran, pastè, mèsi. Chèche yon lèri ki pi ba w la. Sa k gen la mesye, m ka ede w? Bon, nan lari a m ye ke si w remake w ap wè m gen yon bib nan men m. Devwa nou se pou n preche levanjil la. Alò, kòm mwen wè w ap vini trè rapid, e m pa konn si w ka akòde m yon minit pou m fè yon ti pale avèk ou silvouplè. Mesye, m prese. Di sa w ap di a rapid pou m tande w, pou m ka ale, petèt m gen bagay m pral fè. Travay nou se pou n preche levanjil. Bay moun fè konnen retou Kris la. E m pa konnen si w fè lapè avèk Kris deja. On moun pa rekonèt, kòman m pral fè lapè avè l? Dat m tande yo di misye ap vini, m pa janm wè l. Men ou pa. bezwen wè non, ou pa bezwen wè l pou aksepte l nan vi w. E depi m ti 4 4 m tande yo di Jezi ap vini, Jezi ap vini, m pa janm wè l non. Ou wè konbyen w genyen, ou pa konn konbyen w rete. Sa m di w la, sa vle di li enpòtan pou w bay Kris lavi w. Li enpòtan pou w aksepte Jezi kòm lavi w. N ap viv nan yon dènye tan, ou bezwen Jezi nan lavi w. Kounye a, kisa w vle fè la? Sa vle di ke non, m p ap fòse w pran l, men se volonte l ye. Men w ap bezwen Jezi nan lavi w, frè pa m. Men, ban m di w yon bagay, baz. Wi, frè pa m. Ou konn nèg ki rele Odma? Misye rete anba la. M tande pale de yo. Izo, Bougòy, se nèg sa yo k ap tiye moun, se nèg sa yo k ap fè vye zak. Poukisa w pa al preche yo pito? Pa kontwole de moun sa yo. Sa vle di, se figi m ou pa pè? Frè tande, kalme w, kalme w. Chak moun gen yon kont ke ou gen pou al bay. Monchè, mèt di w bagay. Bat pou sove nanm pa w la. Si m te sou koulè m la baz. Wè si m te sou koulè m, lè w te di m kanpe a, si m te konn se te bagay sa w t ap vin pale avè m, m t ap fout pase moto a sou fyèl ou tande. Chen mò. Bondye beni w frè pa m. Tye. Levanjil sa. Bon e Bondye ki fè misye pa pase moto a sou pye m wi. Bon, Bondye pi fò. Sa fè m jwenn yon moun, misye manke m dega. Jan sa ye fòk li komèt. Ke se a la mal. Paske levanjil kounye a se yon levanjil aksyon. Jan moun nan vle l la fòk moun nan konvèti, fòk mwen fè yon nanm pou Kris jodi a menm. Nenpòt moun mwen kwaze la, nenpòt jan l vle a. Mesye m pap ba nou manti mwen menm se tande m tande karantèn wi mwen menm moman karantèn sa fèm byen paske papa m boule anpil fanm papa paske yow m pa travay moman karantèn nan fèm ap boule swag mwen ou konprann e boule ti ledi tout ti ledi nan zòn nan gade boule tout. Yow frè de ti fanm ou gen yon plas m tande ou pral marye a. Yow frè tonnè krazem frè jou a map tann rive la pou m al bay bag. Tankou misye frè ki el soti. Bagay sa wap bay kele kach mwen epi wè soti non men. Ou dwe soti monchè. Kounya la m ka poze m depoze m pa met kach nan figi w. Kowona l bon? Non papa e pou djòl soti bagay sa bon. Mesye lè m met kach nan mesye. M santi dèyè zòrèy mwen ap tire. Fò m met kilòt la anba la. Gade, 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 gade. Gade, misye gon soutyen nan figi l. On soutyen frè, soutyen madanm ou. Bon m retire pou m pale ansanm avèk nou poutèt ke m santi l nwi m vrèman vre. So talè a misye di yon bagay men m tande l pral marye men nan moman karantèn sa w ta anvi marye men. Non mwen renmen pou sa. E pa tchup pou tchup nan moman sa aprè ke. Mwen renmen madanm mwen papa. Jan ye jan ye fò m marye papa. Lè m te marye avèk yon bas konsa nan men m map marye mwen menm. So men maryaj pa pou mwen menm. Yo Zo wap regrèt vi wi. Regrèt vi? Non monchè pou mwen renmen madanm mwen monchè ki sa wap fè la? Hein? Bèl ti blòdè e bèl ti blòdè ou gen Versace pou achte ou gen champion pou achte wè sa m di w la ou gen Louboutin pou achte. Yo non pa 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 non. Mete bèl e nou frè tout bagay onè. Non mesye mesye nap banm yon bèl ide pa kont non non yon bèl ide nap banm la wi. Si gen pou marye avèl. Ebyen si nou dim si nou dim pa marye tou nap dim pa renmen madanm mwen ankò. Ou fèk kwaze yon ti fanm menn wè sa m di w la wi menn ou gen 3 mwa depi w kwaze fanm nan m tande w pral marye menn. E patnè m ou ye map toujou pot bon konsèy pou w menn. Se wè se pou pa vin la m pap vin la avèl. Kote nou ankò depi se bagay sa nap pale m pap vin la ankò. Frè. Pito te al achte yon bèf ou met yon pòt veye l menn pou 4000 dola. Wi aprè sa pou vòlè vòlè l. Pou vòlè vòlè l, vòlè vòlè l ou pèdi kòb la tann ou pral marye avèk yon fanm epi mòdèfòkè ap vòlè anba l pou ou. Non m pap vin chita nan ba sa. Cheri, gade, ou wè kou w fin fè manje a mwen la, fò w fè yon jan, ou mèt ale paske aranje tout bagay yo, ranje veso yo, mete manje m nan sou tab la, apre de sa ou mèt al lakay ou aprè de sa. Poukisa? Non, m pral kot patnè m yo cheri, m pral bwè de byè avèk nèg nou yo la, paske yo deja rele m. Non men ou pa bezwen ale, ou pa bezwen ale. Kite m nan kay la pou kò m. Cheri, m di w pa bezwen ale. Tande byen. Èske w tande m? Lè w fin sèvi, ou pa byen fache tande. Ou ka di m pa renmen madanm mwen tou. Non mesye tout nèg gen volonte l. M ka chwazi renmen fanm mwen pa kont mwen poutèt m renmen fanm mwen. Yo gwo plan, san dekoupe pawòl ou, banm esplike w yon istwa menn. Tout ti fanm m gen frè menn, y ap mande m iPhone, y ap banm gwo bil menn. Nan moman la m pa gen pyès li tout nèt sot sou mwen paske w konn blòdè gen pa gen kòb pou achte li menn. Yo frè, yo, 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 Men frè a rantre nan men frè. Ou te manke nou anpil frè. Sa k tonbe la? Yo, pale menn di nèg yo moun renmen madanm mwen m pral marye men nèg yo ap di m kòman. Nèg yo enpeche w fè sa? Ah monchè non monchè nèg yo pa ka zanmi. M pap vin, yo genlè yo menm sa nan m pral bay baz paske yo bay bon konsèy m pap vin ankò. M pap vin ankò papa. Talè esplike sa. Yo men sa k gen men. Nèg a fè kwaze yon fi men, nèg a bon gen 3 mwa depi l kwaze avèk fi an men, mwen ap bezwen men. Non mesye gade. Misye pral marye men. Mesye, chak nèg gen konviksyon pa l. Yeah. Sa ka rive nèg la renmen fi a li vle marye. Oh! Ou konprann? Ou pa bezwen gen anpil tan pou marye. On news m vin ba nou la, mesye. Gad kòman w ye, men. Kòman nou ye? Kòman nou ye? A, kite nèg la pale, monchè. E kolòn nou ye, fò nou apiye. M pral ba nou news, mesye. Sa konekte la, mesye. M ap vin pwazon fanm. Kout trip m wè fanm sa ban men. Shit! Yo, men sa n t ap pale a, men sa n t ap pale a, ti fanm nou te bezwen kout trip la. Non monchè, ou pa konprann ki fanm, monchè, pa pale. Non, nou bezwen ti fanm kout trip, wi, Yo, yo, frè, ou pral marye, frè, y ap pale bagay fanm poze w. Talè, talè, kisa frè, poze w. Pale frè, m ap tande w frè. Yo, fanm sa mesye. M fin bay fanm nan nimewo l. Fanm nan pa vle kite m dòmi san sou li. Mesye rele m. Wè la aktyèlman la, m gentan sou 15 kase. Oh, ban m nimewo l. Wè je m ale, je m ale. Ban m nimewo l fè w kase. Ban m nimewo l frè. Poze mesye. Wè, tèlman fanm sa bon li gen andirans. E sa ke m di fò m vin lage nimewo a nan baz. Sa w mande nimewo l sa ka. M ap fè kraze grenn pa grenn. M ap fè nou manje manje grenn pa grenn. Tale, tale, ou pral marye, ou pa ka zanmi m papa. Yo frè, ban m nimewo frè. Mesye, yo, yo, ban m wè Lady a plimen frè. Ban m wè, ban m wè si l ka pase frè. Talè, mesye. Nou pa bezwen pou nou di nou pral manje fanm nan grenn pa grenn. Tou senpleman n ap mare yon kò nou kote nou fè gèdè sou li. Nou fè gèdè sou li. Non, mwen pa nan bagay sa yo. Pase ban m nimewo la aprè m ap bay nèg yo. Frè, nèg marye yo, e marye yo pral marye, frè. Pa kont nèg la, mesye. Men nou foto prezante. Ban mwen foto l, ban mwen foto l. Èske nou pral Ban mwen foto l. Koute misye. Yo frè, pral montre nou foto fi a. Foto kisa w bezwen wè frè? Marye w pral marye frè, w pa nan bay foto frè, bozo. Lè w wè foto sa w pral fè menm. Kite nèg la al ka wè l menn. Non misye pral marye men. Poze papa, poze frè. Yo son, ann jwe bagay yo frè. Marye w pral marye menn, ou pral marye menn. M ap koute nou frè mesye, nou pa ka pa renmen fi a mesye. Bon, konnen blòdò ye monchè. Pral montre nou fi a mesye. Yo, envite. Poze, poze menn, poze monchè, poze nou pral marye menn. Ou bezwen fè pral marye menn. Epi lè w pral marye tou, retire sa yo nan tèt ou. Anvan m marye fò m fè yon ti krèy anvan. Non monchè, pa bay tèt sa monchè. Oh, poze mwen. Mesye, e pa mwen k ap montre nou fanm nan mesye. Menm Jovenel ap fè krèy nan palè a, m pa ka fè krèy lakay mwen. Frè, nimewo a pataje a 3 frè, poze w. Ou pa ladann frè. Poze frè. E 3 kòm 3 li ye. Yo mesye, wè men fanm nan men, vin gade isi mesye. Èske w wè fanm sa? Li di bout manman wi. Wè. M pa wè, talè, ban m wè, ban m wè. M ap montre li monchè frè, w ap poze men. Bout manman. Diablo loco! Ou wè fanm nan? Yo! Bagay resan. Bout manman, bout manman. Ok. Bout manman, bout manman. Fanm nan rèd menn. Monchè, w ap pral marye menn. Ou pral marye, yo, yo ban m mouton foto a. Sa w gen la? Ah, monchè. Oh, yo, men nan ban m mouye pye m men. Fin kite misye yon foto men mesye, sa k pase mesye la mesye? Yo, yo men, kòman si yo fanm nou plizyè gentan kase yi menm. Rekonèt manzè menm. Sa k pase? Esplike nou. Sa k pase mesye la? Yo depate mwen bwè la menm. M prèske pa bwè ankò non. Yo, mwen menm tou wi menn, paske m kòmanse kòkòy la wi menn. Piti a pa fè baz la menm jodi a non, sa k pase? Ah, ou konnen menn, paran l tèlman kenbe l di menn, e sa k fè sa wi menn, frè lè misye vin la menn, li pa ka rete frè. Si li bèlè manman l pa la non. Yo menn, jodi a menn, e jou dimanch li ye, misye gen l al legliz menn, ou wè sa m di w lan frè. Vakabon makiye misye ye papa. Mete chemiz, mete chemiz frè pòz, e bon nèg li ye. Se yon ti sè lòt bò a menn, se ap fleri. E pa sèl ou menm ki di sa non menn, plizyè moun wi menn. Men pa konn ki nèg k ap bay sè a pawòl menn. Yo, si m ta konn nèg sa bat, nèg m ta do mare frè. Ou mare sèlman? Ti moun nou gen k ap grandi nan katye a la menn, e ti bagay pou n manje. Mwen sa bèl anpil wi menn. Chè menn, wè lè m wè l menn. E wè pou ta wè kijan kè m ye menn. Yo, m pa konn nan ki lekòl li ye, m ta pral veye l wi, men ou konn ou byen a nèg la menm, ou va demoute l sou sa, paske lòt jou m fon ti pale l de sè m nan, li t ap di, e pa mwen misye ap jere. Wè, e sa pou ta pi bon wi menn. Di m non. Sa w te fè ak Cassandre menn? Ah, ti fanm sa menn, l ap pede bon m bil menn, ou konnen mwen m se yon nèg m pa renmen lè fanm ap bon m bil menn, ou wè sa m di w lan frè. Ah, m mete manzè nan yon kwen menn. Sa w te vle m fè avè l menn? Bon, sa yo fè ak kòk? Sa k konnen? Pou yo mete fo cheve menn, ou wè sa m, ou wè sa t alamòd menn, fo cheve, fo zong, sa yo t alamòd. Men yo deja konnen dlo chachon papa menn. Frè, bagay la mwen, ti manzè mete l nan yon kwen menn, ou wè sa m di w lan, tanzantan l ap prede kraze telefòn mwen menn, m oblije mete telefòn mwen sou mòd avyon. Mwen, kote yon fi ka manyen telefòn mwen nèg? Oh! Wè, bon, m gen tout jounen l ap rele m. Lè m a madanm mwen met telefòn mwen sou silans. Si m vle l ap rele m pou m fè pwogram mesye de bagay menn. Ti pastè pa gen pwoblèm baz. Yo, epi sa k piti m nan l jalou. Yo m wè yon fi menn. Men lajè fi a menn. Fi a mache wè. Yo, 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 sa k gen, sa k gen? Oh piti. E wè l sot legliz. E wè sa m te di w lan. M te di w lan. Sa k gen papa? Avan w pale menn sèvitè. M ba w, m ba w bri lakay ou a. Depi maten m ap bwè la wi frè. Yo men nou vin a bon lè wi men. Epi e ti sa nou kite pou mwen. Oh tout pa pou nou menm. Men non pa gen pa gen dekwa pou ankò. Lè w al legliz la de kisa yo preche? Ki kote ki kote ou ekri ki di moun moun k al legliz pa wè? Non pa gen kote t ekri men ou konnen fò. Premye pastè mwen k konsa. Humm pastè a genlè bwè pase nou. Banm nouvèl manman w non men. Oh se yon sèl baz m pran. Oh. Kòman w te fè bwè? Ou t achte? Ok non, m konnen depi flanbo te la m pa tap jwenn. Gade, degaje w men. Plenn non. Ah, ou konnen. Sa k gen menm? Apa nou poze atè a menm. Nèg yo ap fè nou fè jalou. Ah, ou konnen nèg poze menm, nèg pa fè. Jalouzi. Konnen ou gentan pèdi pou ap fè jalouzi pou fi menm. Poukisa ou pa ka, on nèg pa ka fè jalou pou fi? Non monchè. Tan sa pase deja baz. Se yon fi ki dwe fè jalouzi pou ou papa. Mwen malad. Mwen malad konsa mwen menm. Jalou sèlman m fè mwen menm. Ou wè figi m? Figi m fin ale nan fè jalouzi. Mesye, nou jwe pisin nan m t ap pale nou? Nou rive nan pisin sa. Gen afè. Gen ba, ou vle m di gen bagay? Gen bagay. Bagay yo lote konsa. A rele fi a. Se de bèl timoun wouj cheve swa, yo m pa konn kot timoun sa yo soti. Epi ou pat pran epi ou ta revann yo. Mezanmi. Yo m gen plizyè nimewo la. Jere m youn. Flanco misye gon vant li sou wout gen plizyè nimewo jamè bon nimewo. Men pwoblèm m gen avè nou, e pa mwen ki pou ap chache pou nou fè l sòti tou mesye. Non e pa sa menm, si w gen yon pil, si w gen de twa blòdè, si w gen de twa nimewo. Ou plis mache baz, ou plis mache. Ok wè, m ap fè swit la avè l. Wè medam yo, y ap òganize pwogram nan ankò paske yo ta pale avè m yè. Wè lè òganize? M pa ka pa mennen. Ah men met prezan mwen tande frè. Yo depi w rive anndan sa bikini sètman moun sa yo genyen menm. Bon bagay wi menm. Nan lè lap fè la ke manman m al Ayiti. Si gen moun nan la map kale l. E sèl fason sa pou misye soti vre. Non kanmenm misye ap ka soti. M pito al lakay misye al bay granmoun nan pawòl. Ap di ap mennen misye. Non depi se ou kale lap kite mande. Li rekonèt ou. E Flanco l pa rekonèt. Ah monchè depi sou pil cheve m nan. Men an menm tan tou se sou moun magouyè. Gen bagay m poko di w. Yè mwen sè mizi a menm. Kiyès? Sè w la mwen. Oh, sa w ap di la menm? Non monchè, lè m di w m wè l la m pa di anyen de li non men m pa ka wè sè w la m sa ye. Ki kote w ki kote w wè l? Sè misye a pa soti. Pandan mwen sa ap sot lekòl. Sè pa soti non menm. Yo, fè bagay pou gen rezon frè. Men oh misye genlè gentan fache. Non, non. Banm banm bagay. Pito fè tout chip pou pa fè chip bagay fè sè bagay fè. Kite m bon wè, kite sa monchè. Ou renmen fache twòp monchè banm bon wè. Non m pa fache baz, m pa fache. Sa pran menm, kijan kite nèg la esplike w rèv la menm. Yo ok mwen pale m ap tann. Yo, m ap dòmi. Mwen ap byen pase yon filme nou konn tande byen pase gade m bliye tèt mwen. Wap ka rele yo. Ah monchè ou toujou ap lè gade mwen m tèlman wè m anlè m wè m anlè m met premye vitès m met dezyèm m met katriyèm vitès. Ou wè kòman se mechan. Wè lè m sou senkyèm nan. Ah li ta met senkyèm nan pou mwen. Mwen twazyèm nan tap pou mwen. Lè m pral met senkyèm nan m voup m reveye. Yo, m fin fè rèv la m gen pwoblèm. Ki pwoblèm? Bon nèg fè yon rèv kap byen pase nan yon rèv konsa, epi nan mizi li gen pwoblèm. Si m esplike nou ki moun mwen nan rèv la mesye, kè nou pap kontan non papa. Kè m ki pap kontan oswa kè Steve ki pap kontan monchè? Kè m, kè m, e kè w pito. Kè kèk. Mwen menm, mwen m pa gen pyès. Kèk nan se, kèk nan se kliyan yo. Non papa, kiyès ou wè ki moun nan rèv la? Kiyès? Ti sò la li menm. Mwen pa gade m sinsè. E vre men nou bagay ki pap reyèl non men. Ah monchè men. Ou te gentan wè ti sèm nan ou pa ou pa bat tèt ou non byen pou reveye. Yo men, ou te dwe reveye men, jan w blòdè nèg la men. Ah monchè mesye men. Ah ou e pa sa non. Lè nap fon blag pa kale pa kale blag sou sèm nan ok nou di w sa deja Jay. Ah monchè men. Ah monchè men se rèv wi men.